Bienvenue à bord. Jodi a se yon jounen vrèman espesyal pou mwen, paske an 1998, m te kite Pòtoprens, Ayiti, pou m vin viv isi. E an 2018, m te pran desizyon pou m aprann pilote avyon. Jodi a se premye fwa m ap gen chans pou m pilote yon vòl k ap soti de Miami, k ap ateri dirèk rive Pòtoprens, kote m soti. M konnen sitiyasyon peyi a gen dwa pa kite nou selebre avè m jodi a, men m swete ke sa pa p anpeche nou fete avè m jodi a. Non m se Tara Ernest, m se premye ofisye vòl lan isi a. M ap fè vòl lan pou nou. Ann rantre lakay nou. Bienvenue à bord. Jodi a se yon jounen vrèman espesyal pou mwen, paske an 1998, m te kite Pòtoprens, Ayiti, pou m vin viv isi. E an 2018, m te pran desizyon pou m aprann pilote avyon. Jodi a se premye fwa m ap gen chans pou m pilote yon vòl k ap soti de Miami, k ap ateri dirèk rive Pòtoprens, kote m soti. M konnen sitiyasyon peyi a gen dwa pa kite nou selebre avè m jodi a, men m swete ke sa pa p anpeche nou fete avè m jodi a. Non m se Tara Ernest, m se premye ofisye vòl lan isi a. M ap fè vòl lan pou nou. Ann rantre lakay nou.